dimansyon. Nou se yon èt espesyal, nou se yon èt apa antyè. Bondye renmen nou, Bondye gen yon lanmou ekstraòdinè pou nou. Se lanmou sa ke Bondye genyen pou ou ki fè Satan jalou de ou menm. Se pou sa Bondye deteste peche otan, paske Bondye tèlman renmen w, li deteste peche. Alelouya! Men maten an, dans le nom de Jésus, m deklare sa, w ap retabli relasyon, w ap gen yon entimite avèk Jezi. M Mèsi paske w rejwenn nou ankò pou ou koute pawòl Bondye lavi an nan kad pwogram sa. N ap raple w ke ou sou CECR TV, Canal d'édification des croyants. Wi, nou la pou nou bati, pou nou konstwi, pou nou fòme yon edifis pou Bondye lavi a. Se objektif nou sa, Canal d'édification CECR TV. Nou kontan pou ke nou rejwenn ou ankò nan kad pwogram sa. E nan premye videyo a, nou te envite w pou reponn avèk apèl ke Bondye fè ou. Nou te di w ke Bondye li pa gade sou kondisyon nou, li pa gade sou yon seri de bagay, sof ke li vle pou nou reponn avèk apèl sa a. Enben, nou pral kontinye avèk menm seri de mesaj sa a. Alelouya! Byeneme, li trè enpòtan pou w kapab konprann e lè choz. Mwen renmen dikton sa ki di ke il faut connaître le passé pour bien comprendre le présent et pour mieux préparer l'avenir. Se pou sa li trè enpòtan maten an nan lè sa pou w konprann lè choz. Paske si ou pa konprann, byeneme, ou kapab pase tout vi w ap viv kòm yon esklav. Ou pa janm gen yon vi de pè, ou pa janm gen yon vi epanouyi. Paske yon pawòl sèlman yo kapab di, ou kapab fè yon gwo enpak nan lavi w. Pawòl li gen yon pouvwa menm jan pwovèb di l. Yon moun ki ansenye w, yon moun ki di w yon pawòl. Paske lòske moun nan sou chè, lòske moun nan di yon pawòl, pawòl sa gen de enpak ke li kapab fè nan lavi w. Paske pawòl li gen yon pouvwa, li gen yon pwisans. Se pou sa ke pa bay nenpòt moun zòrèy ou. Paske pawòl li gen yon pouvwa, li kapab kreye de bagay nan lavi w. Se pou sa ke n ap egzòte w pou kapab gen yon karaktè filozofik. Lòske nou di w gen yon karaktè filozofik, pou kapab toujou ap kesyone, pou kapab toujou ap analize, fè de refleksyon. Lòske ou tande yon mesaj, lòske ou tande pawòl, lòske w ap li Labib, fòk ou kapab fè de analiz. Paske si ou pa konprann, byeneme, lè choz, m garanti w ke sa kapab afekte menm destine w. Paske, ann konsyan, nou tout ki la a, nou tout nou leve, nou tande y ap pale n de Bondye, y ap pale n de Jezi, y ap pale n yon seri de bagay. Men se yon moun ki te transmèt nou tout bagay sa yo. Mentnan, si moun sa te transmèt nou tout bagay sa yo ansanm avèk erè, ou kapab konprann ke sa kapab fè anpil enpak nan lavi w. E nou pa san savwa ke gen anpil moun, malerezman, ki ap ansenye pa ògèy, swa pa anvi, swa pa anvi, padon, enben, tout ansèyman sa yo erone, eretik, yo kapab fè dè enpak grav nan lavi w. Se pou sa ke maten an, apremidi a, nan lè sa a, nou egzòte w pou w kapab konprann lè choz. Alelouya! Se trè enpòtan paske si w ap gade byen atravè Labib, w ap wè ke Bondye avèk lòm, c'est une affaire de relation. C'est une affaire de relation sèlman. Depi o debi, Bondye te toujou vle pou li avèk lòm, li toujou vle pou l gen yon relasyon avèk lòm. Lòske Adan ak Èv te nan jaden an, Bondye te toujou ap desann pou pale avèk yo, kominike avèk yo. Si w ap swiv kòman Bondye kreye lòt bagay yo, li kreye tè a, li kreye syèl la, li kreye pyebwa yo, li kreye animal yo, tout se fini. Men apre sa, li vin di, maintenant, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. E li pral di lòm, gade, w ap domine sou lanati a. Tout sa m kreye, w ap domine. Paske Bondye te vle gen yon relasyon. Nou se yon èt espesyal, nou se yon èt apa antyè. Bondye renmen nou. Bondye gen yon lanmou ekstraòdinè pou nou. Se lanmou sa ke Bondye genyen pou ou ki fè Satan jalou de ou menm. Se pou sa Bondye deteste peche otan, paske Bondye tèlman renmen w, li deteste peche. Alelouya! Men Satan vle mete yon separasyon ant ou menm avèk Bondye. Men maten an, dans le nom de Jésus, m deklare sa, w ap retabli relasyon, w ap gen yon entimite avèk Jezi. M pwofetize sa sou ou, m deklare sa sou lavi w, w ap gen yon relasyon avèk Bondye paske Bondye renmen w. Alelouya! Bondye vle tande vwa w. Bondye renmen lòske ou apwoche vè li menm. Bondye vle viv avè w toutan. Se pa chak dimanch ou pral chèche Bondye, men Bondye avè w, li anndan w. Alelouya! Ou se tanp Bondye. Bondye li pa abite yon montay. Bondye li pa abite yon tanp. Bondye pa abite yon mezon, men Bondye abite ou menm. Si ou pa la, legliz lan pap gen sans. Se menm jan si Jezi li pa nan paradi, paradi a pap gen sans. Bondye vle tande w, Bondye vle yon relasyon avèk ou. Tout kote ou ye, ou nan travay la, Bondye avèk ou. Ou lekòl la, Bondye avèk ou. Alelouya! Bondye vle gen yon relasyon. C'est une affaire de relation. Bondye vle gen yon relasyon avèk ou menm. Men malerezman, kisa ki bloke relasyon sa a? C'est le péché. Peche toujou vini la. Men kisa ki peche a? Peche se yon tèm ki dezinye tout sa ki pa nan volonte Bondye. Se yon tèm anfèt lòm kreye pou dezinye tout sa ki pa nan volonte Bondye. Alelouya. Men peche a anfèt pa gen yon sanksyon, pa gen yon pinisyon pou peche. Peche a li gen yon konsekans. Paske antanke kreyati Bondye, antanke yon èt ke Bondye kreye, e Bondye tèlman renmen w, li gen dwa di w pa fè sa, pa fè sa, si w fè sa men sa k ap rive. Enben, yn fwa ke ou dezobeyi avèk lòd sa, gen yon konsekans. Men Bondye pa prevwa yon pinisyon, li pa prevwa yon sanksyon pou ou menm. Nou wè pinisyon, nou wè sanksyon, sa yo se te nan lalwa. Men mentenan nou pa sou lalwa, nou sou lagras. Lalwa te vini avèk Moyiz, men lagras e laverite yo vini avèk Jezi Lekris. E lalwa osi, se pa Bondye ki te vle bay lalwa. Kè Bondye pa t nan lalwa. Se Izrayèl ki te mande lalwa nan rebelyon yo. Yo te vle pou yo tankou tout lòt nasyon. W ap wè Bondye pa t vle ba yo wa, men yo mande yon wa. Yo vle pou yo tankou lòt nasyon, yo mande yon lwa. Enben, Bondye di, pa gen pwoblèm, m ap ban nou lwa. An nou vle tèl bagay, enben, oke, m pral ban nou sa. Fòk nou fè sa. Men se pa t kè Bondye, an reyalite, pou Bondye te ba yo lalwa. E nou pral wè ke lalwa, se lalwa ki pral fè peche a gen vi. San lalwa, pa gen peche. Se lalwa ki pral fè peche a gen vi. Pòl pral esplike sa nou byen. Yn fwa ke gen lalwa, yn fwa ke lalwa vini, peche a pral itilize lalwa kòm yon baz, kòm yon baz pou li kapab e ante lavi w. Men bòn nouvèl la se ke Jezi vini, li akonpli lalwa, tout sa lalwa te egzije yo, Jezi Kris, li akonpli l. Mentenan, fòk ou gen Jezi nan lavi w pou kapab afranchi de peche, pou kapab libere de peche. Alelouya! Jezi Kris, li akonpli lalwa lòske alakwa li di, Tout est accompli. Jezi Kris akonpli lòske li antre nan lye trè sen an. Li akonpli, li pòte pwòp san pa l. Li akonpli lalwa. Mentenan nou pa sou lalwa, nou sou lagras. Mentenan, èske ou an mezi pou kapab konprann, pou kapab wè lanmou sa ke Jezi gen pou ou? Se sa ke nou te vle fò, nou te vle eksplike w o debi, nou te di w, eseye konprann, eseye analize. Paske si w pa konprann lanmou sa ke Jezi gen pou ou a, anfèt, Nan milye ke nou ap viv, nan fanmi ke nou ap viv, e se en pe difisil, sitou pou nou menm lè Ayisyen, pou nou kapab konprann kesyon lanmou an. Pa rapò avèk sa nou te viv, li ka difisil pou nou konprann lòske yon moun di yo renmen nou tèlman. Li difisil pou nou wè l. Petèt ke yon lòt nasyon kapab konprann e konsèp sa mye ke nou menm, sitou nou menm lè Ayisyen, pa rapò avèk veki nou, paran nou, tou sa. E menm kesyon papa, lòske nou di Bondye se papa w, li ka difisil pou konprann sa, paske petèt ke lòske w mande papa w yon bagay, e ou pa jwenn ni, donk, pa, fason papa w ap trete w dan le naturel, donk lòske nou di Bondye se papa w, di, oh, papa m, ou ka pa konprann kesyon papa, men se pa rapò avèk milye ke nou grandi, nou leve ki fè difisil pou nou konprann. Peux-tu voir son grand amour pour toi? Èske ou an mezi pou w kapab konprann lanmou Bondye pou ou? Eseye konprann les choses. Kè Bondye pa nan yon seri de bagay. Atravè Adan e Èv, Bondye vin kreye lòm, li te vle gen yon relasyon avèk li menm. Men nou wè ke Satan vin mete yon dezòd. Men se pa t kè Bondye pou li te chase lòm. Bondye pa ka vin kreye yon bèl kreyati tankou w men aprè sa pou l ta fè l pase mizè, pou l ta fè l, pou l ta fè l mouri apre sa. Non, se pa kè Bondye, se pa sa anfèt Bondye vle pou nou menm. Bondye pa ka vin kreye yon bèl kreyati konsa, apre sa pou kite l mouri, pou kite l ap soufri. Satan mete yon dezòd, enben vin gen yon konsekans. Nou wè avèk Kayen, avèk Abèl tou, se pa t volonte Bondye pou Kayen te sibi sa. Bondye te gentan egzòte l, li di Kayen, peche a ap frape nan pòt ou, reprimande l. Men, Kayen pa t koute, sa k pase, konsekans lan, li vin modi, san Abèl ap mande jistis, vanjans, vanjans. Alelouya, se pa kè Bondye. Jan n ap redi l ankò, se pa t kè Bondye pou l te bay Izrayèl lalwa. Se pou sa, maten an, nan lè sa a, nan moman sa a, premye Adan an, li te echwe nan misyon ke li, Bondye te ba l la. Men nou wè, dezyèm Adan, ki se Jezi Kris, li reyisi misyon sa a. Nou te soti, lòm li soti nan linye Adan, se pou sa ke nan linye Adan ou kapab konstate ke gen lapè, gen krent, gen maladi, gon seri de bagay, men lòske ou soti nan linye Jezi Kris la, alelouya, ou afranchi de tout bagay sa yo. Se pou sa li enpòtan pou w aksepte Jezi. Lè w aksepte Jezi Kris, ou pral ne de nouvo. Ou pral separe de nati pecherès lan, ou pral separe de linye de Adan, mentenan ou pral soti, ou pral isi de linye Jezi Kris la. Alelouya, se yon bòn nouvèl. Alelouya pou w konnen sa maten an, apremidi a, nan lè w ap gad videyo sa, ou soti nan linye Jezi Kris lan. Mentenan pou kapab gen chanjman sa, fòk ou aksepte Jezi Kris nan lavi w. Fòk ou fè l Senyè w, fòk ou fè l se Sovè w. Ale, premyèman, lè w vin rekonèt ke ou bezwen yon Sovè ki pou delivre w, ki pou sove w, mentenan ou pral fè Jezi Kris se Senyè w, li pral mèt lavi w, l ap dirije w. Paske Jezi Kris se esperans nou, se espwa nou. E li voye Sentespri a ki se yon gid, ki se yon fòs. Men jan l di, li pa bay yon espri de timidite, men li bay yon espri de fòs, de sajès e damou. Alelouya! Ou menm ki ne de nouvo, mentenan ou pral kapab gen les fruits du Saint-Esprit nan lavi w. Se byen, byeneme, pou w kapab gen Jezi Kris, paske c'est une affaire de relation. Ya, pa viv kòm yon ensanse, pa viv kòm yon moun ki pa fè okenn analiz ditou. Eseye analize, eseye konprann sa, paske Bondye kreye w pou viv an pè, pou viv etènèlman, pou viv avèk li menm. Se pou sa ke n ap priye avèk ou menm la kote w ye, ou nan kè w, ou kapab priye pandan ke n ap ede w priye, paske ou gen dwa gen volonte a, men ou pa gen kapasite. Men dans le nom de Jésus-Christ, nou deklare, nou pwofetize asou lavi w ke Bondye li ap antre nan lavi w mentenan la. N ap priye, n ap di Bondye mèsi paske l renmen nou. Mèsi paske li voye Jezi Kris vin rekonsilye nou avèk li ankò. Mentenan, nou otman favorize, nou otman privilejye. Pè, mèsi pou lanmou sa a. Mèsi pou mon frè, mèsi pou ma sè. Mèsi Senyè paske w vle rekonsilye nou avèk ou. Mèsi Senyè paske w pa vle, Senyè Dye, nou sibi chatiman, jijman avèk Lisifè. Wi Senyè, nou rekonèt ke gen yon jijman, gen yon chatiman, gen yon santans pou Satan le dyab. Men ou pa vle nou sibi jijman sa. E nou di w mèsi paske Senyè ou vle tout moun sove, ou vle rekonsilye nou avèk Bondye. Mèsi Senyè Dye. Alelouya, paske ou ede n konprann pawòl ou atravè le Sentespri. Mèsi Pè. Nou otman favorize, nou otman privilejye. E byeneme ou menm ki ap tande videyo sa, k ap gade nou, e ki poko aksepte Jezi, se moman pou fè sa kounya. Ou kapab fè deklarasyon sa, di Senyè Jezi, mèsi paske ou te mouri pou mwen. Mèsi paske ou renmen m, ou bay lavi w pou mwen. Mentenan mwen konprann, mwen aksepte ke ou se Sovè m, ke ou se Senyè m. Mwen fè lapè avèk Bondye, mwen rekonsilye avèk Bondye. M ap viv pou tout tan avèk ou menm, jiskaske m rankontre w. Ede m konprann pawòl ou chak jou. Ede m konprann Labib lòske m pral li. Ede m konprann, Senyè Dye, pawòl ou. Dans le nom de Jésus-Christ, mwen ensi priye. Mèsi paske ou t ap swiv nou. Mèsi paske ou toujou gade pwogram CECR yo. N ap ankouraje w rete la pou w koute la parole de Dieu. E si w potko abone, n ap ankouraje w fè sa kounye a pou w kapab pa rate okenn videyo ke nou ap poste. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Amèn.